Mèsi, aseyez-vous. Monsieur le Premier ministre, Monsieur le Président du Sénat de la République, Monsieur le ministre de l'Économie et des Finances, Monsieur le ministre de la Justice et de la Sécurité publique, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement, Monsieur le gouverneur de la Banque centrale, Messieurs les ambassadeurs, Monsieur le Président Boniface Alexandre, Mesdames, Messieurs les représentants des institutions indépendantes, Monsieur le protecteur du citoyen, Monsieur le directeur général de l'unité de lutte contre la corruption, Mesdames, Messieurs les hauts cadres de la fonction publique, Mesdames, Messieurs les fonctionnaires de l'ULCC, Mesdames, Messieurs les enquêteurs, Mesdames, Messieurs les représentants de la société civile, Mesdames, Messieurs de la presse parlée, écrite et télévisée, Mesdames, Messieurs. La célébration de la Journée internationale de la lutte contre la corruption n'est pas anodine. C'est le témoignage d'une volonté de sensibiliser les États, qu'ils soient riches ou pauvres, sur les conséquences dévastatrices de ce fléau. En ce 9 décembre 2020, vaincre la corruption reste encore une question incontournable qui nous concerne toutes et tous. Vu la complexité de ce phénomène, plusieurs assises internationales sont régulièrement organisées en vue de trouver la formule la plus efficace pour éradiquer ce mal de nos sociétés. La corruption, lorsqu'elle règne en maître, prive la société d'écoles, d'hôpitaux, de logements sociaux, d'infrastructures routières, d'électricité et décourage les investisseurs étrangers. Elle sape les bases de l'état de droit et encourage la fraude, l'évasion fiscale, la contrebande, la sous-facturation au niveau des douanes. La corruption, un mal dont Haïti subit les effets pervers, favorise l'insécurité, la criminalité et le détournement des ressources indispensables au développement durable. Mesdames, Messieurs, il y a 16 ans déjà que l'État haïtien, dans le cadre de la Convention interaméricaine et de celle des Nations Unies contre la corruption, a créé un organisme autonome à caractère administratif, l'Unité de lutte contre la corruption, ULCC. La mission principale de cette institution est de combattre toute forme de corruption au sein de l'administration publique haïtienne. Cet outil a aussi la vocation de contrôler tous les secteurs de la vie nationale. Si vraiment nous voulons changer ce pays, nous devons nous atteler à cette obligation, à ce combat permanent contre tout un système et ses héritiers visibles et invisibles, comme je ne cesse de le répéter. La corruption engendre la pauvreté. Elle est une gangrène à combattre avec la dernière rigueur. La corruption est un crime contre le développement. Elle porte atteinte à la réalisation des droits humains. Elle engendre l'inégalité des chances entre les citoyens en satisfaisant l'intérêt privé au détriment du collectif. Aujourd'hui, le pays doit se féliciter de voir que cette bataille contre la corruption est menée à la base, dans ses fondements, jusque dans ses racines profondément ancrées dans nos traditions. La plus grande bataille aujourd'hui contre la corruption consiste à libérer l'État et l'administration publique. Libérer l'État et l'administration publique des griffes d'une oligarchie corrompue. Qui capture l'État depuis des lustres. Ces oligarques corrompus empêchent que l'État soit au service du peuple. Ils utilisent l'État et ses institutions à des fins exclusivement personnelles. Donc, l'une des principales missions de l'unité de lutte contre la corruption est la libération de l'État et de ses institutions. Les contrats juteux ont été revisités de fond en comble. Les jouisseurs permanents de l'État ont été questionnés, puis démasqués pour rendre possible une meilleure redistribution de nos ressources. Je n'ai pas le moindre doute que l'histoire retiendra que moi, Jovenel Moïse, j'ai eu le courage de regarder en face ceux que j'appelle les vautours du système, ces kidnappeurs des ressources publiques. Chaque coup reçu, chaque soi-disant ami devenu ennemi, renforce ma conviction de faire de cette bataille contre la corruption un sacerdoce. Car car il s'agit de la cause républicaine et c'est la plus noble qui soit. Je sais combien nous, Haïtiennes et Haïtiens, aimons ce pays. Je sais combien nous nous sentons bien lorsque nous sommes chez nous, en Haïti. Alors, faisons de ce pays un espace où il fait bon et beau vivre. Travaillons à retrouver notre fierté de peuple. Travaillons à mettre, je dirais, à laisser aux générations futures une administration publique dédiée au service public, au bien-être des plus nécessiteux. Réveillons la conscience citoyenne qui est en nous pour construire ensemble ce pays dont nous rêvons tous. Chaque citoyenne, chaque citoyen a son rôle à jouer dans cette bataille, car la corruption implique au moins deux personnes, un corrupteur et un corrompu. Il nous appartient toutes et tous, ici et maintenant, de décider de la société dans laquelle vivront cette génération et celles à venir. Nous sommes appelés à réinventer notre avenir dans ce pays. Aussi, j'entends mettre la jeunesse à profit dans la lutte contre la corruption, notamment nos élèves, les plus jeunes d'entre nous. Ils sont l'avenir et l'espoir de la nation, le gage de ce nécessaire vivre ensemble. D'ailleurs, le choix fait du nouveau directeur de l'ULCC en témoigne notre engagement à la jeunesse haïtienne. À l'heure actuelle, il est fondamental que nos professeurs, nos parents soient aussi sensibilisés sur la nécessité d'éduquer les enfants sur les valeurs d'intégrité, d'éthique, de responsabilité, de civisme et de citoyenneté pour une transformation intégrale de la société de demain. Apprenons à nos enfants le sens du travail et ses vertus. Apprenons-leur que voler l'État, c'est hypothéquer le développement durable. Ils doivent être conscients que commettre des actes de corruption constitue un crime qui compromet leur avenir et celui de leurs pairs. Nos élèves, nos enfants doivent être convaincus que s'enrichir illicitement est un déshonneur qui jettent dans l'affliction et dans la misère bon nombre de leurs semblables. Monsieur le Premier ministre, Mesdames, Messieurs les ministres et les hauts cadres de l'administration publique, avoir l'opportunité de gouverner implique aussi une lourde responsabilité. La responsabilité de ne jamais céder à l'individualisme. On dirige par l'exemple. Nous ne devons jamais cesser de travailler à améliorer nos résultats. Nous devons mener une action collective et effective contre l'atomie de la vie économique, sociale et culturelle de notre pays. Privilégions le bien commun, le bien-être collectif. Sè m ak frè m k ap viv nan peyi a, tankou tout sa k ap viv nan dyaspora a, se pou nou pale. Se pou nou denonse. Denonse moun ki mande nou lajan anba tab pou yon sèvis nan biwo leta yo. Paske je wè bouch pe a pa ka sèvi ankò. Fòk nou denonse tou lè nou konnen yon moun k ap detounen lajan leta, materyèl leta pou regle zafè pèsonèl li ak fanmi li ou zanmi li. Se devwa nou tout. Mwen konnen ke sa mande anpil kouraj, anpil detèminasyon, anpil bravou. Paske lè se gwo chèf, gwo otorite ki gen materyèl leta pa egzanp, lakay yo, ou menm direktè depatmantal, minis, direktè jeneral travo piblik, nou konn pè oubyen nou jennen pou n al pran yo. Lè w pè oubyen w jennen, ou se konplis. Sa vle di, ou se yon kòwonpi tou. Menm jan avèk moun ki fè l la. Pran djòb leta, se pran angajman devan pèp la pou sèvi l. E pou sèvi li, se lè ou gen kapasite pou mete byen leta o sèvis li. E jan ou ka fè sa, se lè ou batay pou anpeche moun pran byen leta pou sèvi tèt pa yo. Se lè ou goumen pou anpeche gwoup moun pran byen leta pou sèvi tèt pa yo. Fòk jodi a nou konnen ke nou gen responsabilite pou nou tout antre nan batay kont kòripsyon nan peyi a. Nou sonje, gen de desizyon, lè mwen menm, prezidan, m pran desizyon pou pran yo. Tankou lè n ap chanje ansyen direktè jeneral Elektrisite Dayiti nan peyi a. Nou wè ki sa k te pase. Lè desizyon pran pou ke prezidan CSPN nan te mobilize lafòs piblik pou ke biwo EDH pa t boule, paske tout moun ki nan sèvis ransèyman nan peyi a te konnen si jou swa sa a Leta pa t pran elektrisite Dayiti, jodi a nou pa t ap gen biwo EDH sa anba a, yo t ap boule l. Pandan yon mwa e yon semèn, poto elektrik koupe nan tout peyi a, transfòmatè tonbe, anplwaye EDH pasi pala atravè tout peyi a leve kanpe. Nou te kanpe fèm, paske nou te kwè ke machin sa a te bezwen yon lòt chofè. E de jou desizyon sa a pran pou rive jodi a, mwen kwè tout moun, tout Ayisyen, ni sa k ap viv isit, ni sa k ap viv lòt bò dlo, nou wè chanjman yo nan zafè kouran nan peyi a. E poutan, ULCC, M poko wè ou fouye je gade nan 20 milyon dola sa a ki t ap depanse pou blakawout. Jodi a nou poko depanse 10 milyon dola pou bay limyè. Pandan tout tan sa a ULCC, kisa kòb sa a t ap fè? Ki kote l t ale? Kiyès ki t ap manje l? Mwen kwè ke jodi a, jan gon gwo pwovèb franse ki di, direktè ULCC a, aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Ou sot pale, nou koute, e ou pale tankou gason. Gason kanson. Sa fè m plezi. Sa fè m plezi pou m wè peyi a gen jèn ki konprann ki wout ke nou vle fè ak Leta a. On Leta peze souse, on sistèm kote nou vle konvèti l an on Leta sèvitè, on sistèm ke nou vle mete o sèvis majorite a. Men pou nou mete l, fò nou travay pou ke nou pa nan kase fèy kouvri sa. Direktè jeneral edh la k chita la a, fò l eksplike kouman tout kouran sa ap bay nan peyi a pou 6 milyon, 7 milyon dola. Fò l ka di poukisa blakawout la t ap bay pou 20 milyon dola. Pou ULCC fouye je gade sou sa. Pou wè kòb sa, konbyen kay li bati, konbyen gwo kay l achte nan peyi etranje, konbyen gwo bato l achte, gwo yatch, bèl bagay, bèl mèb, bèl bijou, lajan pèp la. Batay sa a pou mete limyè nan peyi a, se li k ap pèmèt jenerasyon k ap vini yo, tout timoun ki jodi a te konn wè limyè lè gen fèt patwonal, lè fèt desanm, lè gen yon gwo chèf k ap vini nan plizyè gwo vil nan peyi a. Jodi a, timoun sa yo kòmanse dòmi nan limyè, yo leve nan limyè. E lè Leta t ap depanse 20 milyon dola, yo te dòmi nan fènwa, yo leve nan fènwa. Eksplikasyon sa yo, fòk pèp la konnen poukisa timoun sa yo t ap dòmi nan fènwa, yo t ap leve nan fènwa, e Leta t ap depanse 20 milyon dola. Fòk peyi Dayiti konprann poukisa nan bidjè nasyonal la chak ane toujou genyen 240 milyon dola ki nan bidjè a pou blakawout. Jodi a nan bidjè nasyonal la 240 milyon dola sa a ap depanse kòmsadwa men pou bay limyè. Sa mwen panse ke on ti fouye je gade ULCC ladann pa t ap deranje. Okontrè. Sa te ka ranje nou, pèmèt jenerasyon k ap vini yo konprann ke gen de bagay lè w fè yo, fòk ou peye pou yo. Paske 20 milyon dola, se 20 milyon dola nan tout peyi sou latè. Jodi a, ak 20 milyon dola, si nou te di n ap mete l nan edikasyon, yon sal de klas konstwi 30 mil dola. Divize 20 milyon pa 30 mil, w a wè chak mwa konbyen sal de klas pou timoun. Minis edikasyon nasyonal la, m pa kwè l la a, men li di ke peyi a bezwen 70 mil sal de klas pou n fè òf skolè la vin yon reyalite ak yon verite pou tout timoun ka ale lekòl gratis tout bon vre, jan manman lwa peyi a di sa. Si w pran 30 mil dola yon sal de klas, ou miltipliye l pa 12, sa ba w 360 mil dola pou yon lekòl. Ann di pou mete kafeterya e ot, awondi l a 500 mil dola. 20 milyon ka konstwi 40 lekòl chak mwa. Gade depi kilè Leta ap depanse 20 milyon an. 2008, 2009, 2006, 2007, m menm bliye depi kilè. E poutan, tout moun ap pale de pèsekisyon politik. E poutan, pèsonn pa vle pran kouraj yo a de men pou yo di sa inakseptab. E se wòl nou jodi a nan jounen 9 desanm sa a pou n di ke pou Leta kanpe kòm sèl òm dèyè do direktè jeneral ULCC a. Ou pa bezwen gade dèyè. Ou pa pè. Paske gason m sot tande k pale la, m wè se yon gason k pa konn pè. Pou nou kapab chèche kouman lajan sa depanse kòmsadwa. Gen rapò ki fèt, rapò 2015 nan zafè elektrisite a. Ou ka mande fè yon ti lekti sou rapò sa. Menm lè rapò a gwo anpil, men l gon rezime egzekitif. E m konn lakay ou gen moun pou sa. Ki pou li, pou konprann byen kouman lajan sa a te depanse. Poukisa jodi a se 6 oubyen 7 milyon dola ki gentan bay rezilta l bay la jodi a? Nou pa di nou p ap depanse 20 milyon, men lè nou rive nan 20 milyon, tout peyi a prèske fin limen 24 sou 24. Sa vle di kòb leta pa ka ap depanse pou gwoup moun rich, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa orijin sosyal ou, depi w manje lajan leta mal, se pou y arete w. Kèlkeswa moun nan. E pa bliye, lè kòripsyon vire kont ou tou direktè jeneral, se tankou son am nikleyè ki vire kont ou. Mwen menm k ap pale avè w la la, m ta di w anpil bagay sou lè kòripsyon vire kont ou. Sa vle di lè nèg vin ofri w gwo bagay, ou pa dakò. Ou di non. Men wout w ap fè a peyi a, e lè konsa l vire kont ou. Ou konn kòman l vire kont ou? Li vire kont ou nan asasinasyon karaktè w, nan fè manti sou ou, nan fè di sa k pa sa pou detwi w. Men fò w gen kapasite kanpe, paske Leta dèyè w. Tout moun ki pou dèyè w dèyè w, ki pou fè ke menm si gwo lajan depanse, menm jan sa sot fèt pandan 2 dènye ane yo nan peyi a, kont moun ki kanpe k ap pale devan w nan la. Gen de jou m leve m gade nan glas pou m mande èske se de mwen y ap pale vre. Men, nou pliye, nou pa kase. E nou pa la pou n pèsekite pèsonn, nou toujou di sa. Dayè, mwen di l ke dyalòg la li pèmanan. Fò nou jwenn solisyon pou n met peyi a sou wout on bon jan negosyasyon, dyalòg ak frè nou, sè nou ki nan politik. Men, zafè refòm yo, fò nou mete yo akote. Refòm pa ka nan dyalòg politik. Refòm pa ka nan zafè negosyasyon politik. On gwo towo k t ap piye Leta, se sou kote pou ye. Ou la pou yo mete w nan prizon ou menm. Moun ki nan politik, se yon lòt bò pou nou negosye, pou nou ka dirije peyi a. Fò nou sispann melanje bagay yo. E se tris sa ke jodi a, nou mande ki pou fèt nan peyi a. Pou ke moun ki te konprann ke yo se Leta yo, pou yo konnen moman an rive jodi a, Leta ap dirije. Paske le pouvoir, cela s'exerce. Lè yon pèp ba w pouvwa, se egzèse pou egzèse l. Li pa ka ba w pouvwa pou pran l, pou ap mande moun kisa pou fè. Se lalwa k pou bousòl ou, epi apati de sa lalwa di w pou egzèse pouvwa. Se pou m di w, mwen konnen ke w ap travay, direktè jeneral ULCC. Mwen konnen ke w ap fè anpil travay ak ekip ou. Men m vle di w tou, depi lè m monte prezidan, sa m te gen nan tèt mwen, e se li ki rive fèt jodi a, se te depolitize ULCC. Jodi a, gen yon ULCC ki endepandan. Yon ULCC ki granmoun tèt. Ki kapab mennen ankèt li vle, ki kapab chefouye je gade kote l vle. Paske peyi a, pou nou kite l pou timoun k ap vini yo, pou nou gon peyi menm jan ak tout lòt peyi, fò se jodi a nou kòmanse travay. Fò nou konprann ke Ayiti se 27 750 kilomèt kare. Ayiti, ce n'est pas la République du Cap-Haïtien, des Cayes, de Jérémie, de Port-au-Prince, de Jacmel. Ayiti, c'est la cinquième section communale de Saint-Marc, la deuxième section communale d'Anse des Noces. Ayiti, se pou moun ki rete lwen, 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 lwen yo. Moun kot ke yo konsidere pa moun yo, se pou yo li ye tou. Fò nou mete Ayiti, Leta e ladministrasyon piblik o sèvis moun sa yo. Konbyen seksyon kominal nan peyi a? Konbyen komin nan peyi a ke Leta absan? Konbyen katye popilè nan Pòtoprens kote Leta absan? Men pou Leta prezan tout kote, li bezwen lajan. E kòb sa a pa ka nan men moun. Kòb sa a fò nou ranmase l pou l rete o sèvis de pèp la. Men pou l fèt, fò enstitisyon ki la yo, nou ranfòse yo. Nous avons besoin des institutions fortes dans le pays. Mais nous n'avons pas besoin d'hommes forts. Il faut renforcer les institutions et les hommes doivent être au service de ces institutions. On peyi ke nou tout reve, se on peyi kote ka gen amoni, on peyi ka genyen bon viv, kote moun k ap viv tankou, kapab viv tankou moun. Men se pa sa k ap pase jodi a. Kòm prezidan, m pa la pou m konstate, ni kritike. Mwen la pou m aji. E se sa m ap fè. Se pou sa, nan zafè wout, nan zafè kouran, nan zafè dlo, se pou sa nan zafè refòm k ap fèt, pwoblèm k ap bay nan peyi a, n ap pran, n ap mete sou an plas lwa pou enstitisyon yo ka byen mache. Se sa m ap fè. E se sa nou dwe fè, nou tout k ap sèvi Leta jodi a. Nou tout ki nan djòb Leta, nou tout se de sèvitè piblik ke nou ye. Nou tout, nou la pou n sèvi tout moun menm jan an, depi se Ayisyen. Ke Ayisyen ki rich, ke Ayisyen ki pòv, se pou n sèvi tout Ayisyen. E nou tout ki nan Leta tou, nou pa la pou n fè reprezay sou moun paske nou nan demokrasi. Moun ki nan politik pou ideyoloji politik yo, pou konviksyon politik yo. Nou la pou n sèvi yo tout, menm jan avèk moun ki alye pouvwa, menm jan ak moun ki nan opozisyon. Leta la pou sèvi tout moun. Paske pèp ayisyen an, se yon sèl li ye. Li pa gon Leta ki la pou sèvi moun ki pou prezidan Jovenel oubyen pou pa sèvi moun ki kont prezidan Jovenel. Leta la pou sèvi tout moun. E se sa mwen di, lè m ap pale de negosyasyon politik, mwen di ke refòm yo pa ka nan negosyasyon politik. Refòm ki pou fèt e ki kòmanse fèt pou nou yon administrasyon piblik, yon Leta ki o sèvis popilasyon an, yon Leta ki o sèvis pèp la, fòk refòm sa yo, fò yo fèt san pran souf. Fò nou pa janm kanpe. Menm jan mwen menm, dimanch, m te o Mòl Sen Nikola. Chak jou m pran desizyon kounye a m ap travay. Kounye a dam nan pa la ak timoun yo, men yo konnen ke m mande yo sa chans sa pou pandan petèt ti tan sa m rete a, pou m travay 7 jou sou 7. Paske m kwè ke peyi a bezwen sa. Peyi a bezwen prezans nou. Nou menm fonksyonè piblik yo, gwo moun nan Leta a, ke pèp la peye, ki gen gwo machin, gwo sekirite, deplase, al gade kouman y ap viv nan tout rakwen peyi a, pou nou konprann ke popilasyon an jodi a bezwen sèvis nou. E lite kont kòripsyon, se pa yon diskou pou l ye. Se nan fouye je gade tout kote. Al gade nan administrasyon piblik, nan Nòdès, nan Nòdwès, nan Nòdès, nan Nò, nan Atibonit, nan Sant, Sidès, Grandans, Sid, Nip, nan tout depatman peyi a. Al gade pou nou wè. Fè de vizit sipriz, minis yo, deplase leve yon jou. Nou pa bezwen di ki kote n prale. Epi lè n rive, pa egzanp, nou bat nou kite lakay nou a 5 è di maten. Pou 8 è pran nou nan yon vil, yon minis ka veye pou tout lòt. Al gade kouman administrasyon piblik yo nan pwovens yo, kòman y ap fonksyone. Anpil moun pran djòb Leta pou y al travay an pwovens, e poutan se nan Pòtoprens yo rete. Sa yo se kòripsyon yo ye. Lè w ap touche lajan Leta, ou refize travay pou li. M panse ke jodi a, li enpòtan pou n pran dat sa a kòm yon senbolism ki ka pèmèt nou goumen pou n mete Leta o sèvis majorite a, o sèvis san vwa yo, moun ki pa ka defann tèt yo. Se nou menm, Leta, se wòl nou. E se pou sa mwen menm, kòm premye fonksyonè piblik peyi a, nou wè kòman m mete baton peleren mwen tout kote. Paske m al gade a zye m pou m wè abi ke sistèm sa a fè moun depi dè deseni, jan w sot di l, direktè jeneral. Sistèm sa tiye peyi a. E sistèm sa, jan m di l, e m ap repete l maten an ankò, fò l kraze. Se sèl chans pou peyi sa genyen, pou l soti nan sa l ye. Li di, l difisil pou gen de reyalite pou n ap viv yo. Men poutan, se sa yo ye. Yo vizib, tout moun konnen yo. Anpil moun konprann yo. Kòman pou nou konprann kon peyi ki gen anviwon 12 milyon moun, gen 25 pousan ki pa gen ak de nesans? Sa pa fè pèsonn mal. 3 milyon Ayisyen pa gen ak de nesans. Desizyon ki pran, minis jistis lan ki la a, m panse minis se pou mete w mete w an kat ou menm sèl, pou asire w, jan nou te di l nan ofis nasyonal idantifikasyon an, sonje pou asire w ke chak semèn gen 50 mil frè nou ak sè nou ki gen batistè. Asire w sou sa, pou ke mo dòd sa l respekte. Li pa posib. Chak sa nou wè, ranje l. Pwoblèm batistè sa, nou pa konn konbyen ane l genyen. Men nou pran desizyon pou nou ranje l nan 2 mwa, kenbe, an nou ranje l. Paske moun sa yo, se moun yo ye menm jan ak nou. Kouman pou yo fè pou yo pa gen yon ak de nesans? Epi sa pa di nou anyen. Sa vle di yo pa idantifye. Mwen kwè ke jodi an, se yon gwo jou. Paske lite kont kòripsyon, se pa yon travay piti li ye. E sèl sa m gen kòm satisfaksyon, mwen wè ke gen anpil moun kòmanse konprann. L'ambassadeur de l'OEA qui est là avec nous aujourd'hui, je sais que l'OEA est en train de travailler pour trouver des fonds pour l'ULCC. J'encourage ce processus parce que nous avons besoin des moyens financiers pour lutter contre la corruption aussi. Parce que cette corruption que nous sommes en train de connaître dans le pays, elle est sophistiquée. Fò n genyen des moyens sophistiqués pou n konbat li tou. Aux grands maux, les grands remèdes. Se pou sa, m kwè ke jodi a, Leta, au plus haut niveau, nou deside, nou kanpe dèyè w, mwen sot fè yon demann piblik a la police nationale. DG polis la la, m kwè l konprann, e m kwè nouvo direktè a, lapolis ki sou nouvo leadership sa pare pou akonpaye Leta a. Paske lapolis se bra ame ke Leta a genyen pou mete lòd kote ki gen dezòd. Mwen kwè ke Leta ke m ap dirije a, Leta ke m reve kite pou peyi sa a, s on Leta ki pral sèvi, s on Leta ki dwe o sèvis majorite a. E Leta sa a pou l o sèvis majorite a, fò jan m sot di l la, administratè piblik yo, gwo chèf yo nan Leta a, yo ka kòmanse konprann ke Leta a, se pa grann vil yo sèlman. Menm jan m te rive nan dezyèm seksyon kominal Mòl Sen Nikola, je dirais premyè seksyon kominal, nan lokalite Côte de Fer, gon lise, se de non ke lise a la. Menm jan timoun lise Jean Rabel, lise Louis Joseph Janvier, ki te vin jwenn mwen Mòl Sen Nikola, ki vin di m, prezidan, nou pa gen lokal. Sa vle di, timoun sa yo, timoun lise La Découverte nan Mòl Sen Nikola, timoun lise Bombardopolis ki di yo pa gon blòk sanitè. Men timoun sa yo, se yo k pral vin prezidan, vin minis, vin. Men lè yo pa gon blòk sanitè, nou konprann kisa sa vle di. Tout moun pè pale. Jodi a se pou nou peze abse a paske l pete deja. Nou pa ka ap fòme de moun ki pral dirije Leta a epi pou yo pa gon, pou yo pa gen, lè yo fè bezwen fè bezwen fizyolojik yo, yo pa gen kote pou yo fè l. Li pa posib. Fò ke minis edikasyon nasyonal la, k ap gade m, k ap tande m la, premye minis lan k la, fò nou revizite tout lise anndan peyi a pou n wè ki kote ki gen pwoblèm sa yo. Ki kòm konbyen yon blòk sanitè koute? Tou sa yo, batay ke w ap fè kont kòripsyon an, lajan sa yo ap vin sèvi pou pèmèt yon kanpay mennen kont sa, pou ke genyen blòk sanitè nan tout peyi a, nan tout lise, nan tout lekòl nasyonal ki gen nan peyi a. Paske si nou vle fòme dè sitwayen avèk diyite, jan minis ekonomi e dè finans lan sot di pou nou respekte diyite avèk entegrite fonksyonè piblik yo, an nou respekte diyite ak entegrite timoun lekòl yo. Paske se yo k ap vin nou menm. Konbyen nan nou la ki te lekòl lise, ki te nan lekòl nasyonal, e jodi a k chita la nan sal sa a? Sal sa a, ki gen jodi a moun k ap dirije peyi a, ki chita ladan l. Les plus hautes autorités de ce pays, yo la jodi a. M kwè ke li te enpòtan pou n te fè tout remak sa yo nan jounen sa a. Paske pou direktè jeneral ULCC a konnen ke djòb la pa fasil nan men l. E ou pral jwenn anpil rezistans, anpil gwo zanmi, jan m toujou di l, k ap pase pa dèyè pou jwenn telefòn ou, pou fè ti pale avè w, envite w nan restoran, bwè gwo diven, al chita nan gwo salon. Men, ouvè zye w pou gade, èske moun sa yo peye enpo sou le revni? Èske yo peye taks yo? Ki kontra yo gen avèk Leta? Èske kontra yo gen ak Leta a, kontra yo respekte? Sa yo, yo enpòtan. Pandan w ap bwè diven an, ou gen dwa poze yo ti kesyon sa tou. Pou konnen sa yo. Sa enpòtan. Lè sa a, y ap konnen ke w se yon direktè jeneral ki k ap fè djòb ou, ki respekte tèt ou, ki vle kite yon peyi meyè pou jèn menm jan avè w, pou timoun ki pi jèn pase w yo. Mwen kwè ke li enpòtan, anvan m ale, pou m rann omaj a tout moun ke yo pral onore maten an. Tout moun, gwo pèsonalite sa yo, gwo Ayisyen sa yo, ki pa t janm menaje tan yo, enèji yo, avèk efò yo nan sèvis pou bay peyi a yon sèvis piblik de kalite. Mwen di yo ke Leta a, li rekonesan anvè yo. M mande yo pou yo fyè ke maten an, yo pral onore yo pou lwayote yo, pou entegrite yo, pou asidite yo nan sèvis ke yo t ap bay peyi a. Ke Bondye beni Ayiti. Ayibobo pou Ayiti. Mèsi anpil. Voilà, mesdames et messieurs, c'est justement le moment d'observer une petite.